Hey, bonjou tout moun, m espere ke nou anfòm. Ankò byenveni nan yon nouvèl videyo kote m pral montre nou ki mwayen ke w ka itilize pou fè lajan. Sèt fwa, videyo sa l pral chita sou yon tèm byen presi ki se achte pou revann. Ok? Donk nou pral pale de achte de pwodui e revann pwodui yo. Donk videyo sa vrèman pral konsakre ke a sa. Paske anfèt nan achte pou revann gen anpil bagay ke w ka achte e ou ka revann. Sa va depann de ki ide w genyen, ki sa w panse ke moun ou ta sipoze pral vann yo, yo bezwen. Ok? Pa egzanp, ann pran mwen, lè m te an Ayiti, m te konn achte kilòt. Donk dabò nou pral mete achte, achte pou revann. Dakò? Donk achte pou revann. Donk mwen m te konn achte pa egzanp kilòt pantachula, ok? M te konn achte kilòt pantachula, m te konn achte pa egzanp yon sachè kilòt pantachula ki gen 12 ladan l pou 23 dola, dakò? Donk sachè kilòt lan te konn koute, m an mete l la, 23 dola, ok? Pou 12 kilòt. Donk mwen te konn vann grenn kilòt lan 5 dola. M te konn vann grenn kilòt la 5 dola, se ki fè ke m te konn gen 5 fwa 12 dola, dakò? 5 fwa 12 dola ki te konn ap ban m 60 dola ayisyen. Donk sa se kòb mwen te konn vann 12 kilòt, sa vle di on sachè. Donk mwen kite w fè matematik lan, kite w fè soustraksyon, lè w pran pa egzanp 60 mwens 23, donk ou wè kisa l bay. Kite w fè kalkil lan. Ok? Donk w ap wè kisa l bay. Donk lè pa egzanp mwen m te bezwen kòmsi ogmante benefis mwen, ben sa m fè, se pa egzanp pati achte 5 sachè. De la pa egzanp pati achte 5 sachè, 5 sachè kilòt pantachula pou mwen te revann. Èske sa m te konn vann li a jèn fi nan zòn bò lakay mwen. Paske pa jije m, paske defwa lè w bezwen fè kòb, ba ou chèche mwayen pou fè kòb. E se anpil, se youn nan pwoblèm ke nou genyen, nou toujou ap eseye wè, n ap eseye wè kisa n ka fè pou moun pa panse mal oubyen n ap panse a sa moun pral panse de nou, paske w se gason, ou pa ka fè si, ou pa ka fè sela. Mwen leve Matisan, e paix à son âme, paske mwen te konn yon machann fritay ki te rele Jean. Si gen moun Matisan ki tonbe sou videyo sa, yo konn trè byen de kiyès m ap pale. Malerezman, li mouri e m espere ke fanmi li anfòm. Men si pa egzanp, se yon gason te konn fè fritay, sa te gen dwa etone yon pakèt moun pou yo wè se yon gason te konn fè fritay. E m ka di nou, menm lè gen nan nou ki pa goute fritay la, fò m ka di nou misye te bon anpil. Misye te konn fè fritay anpil, anpil, anpil. Misye te bon. E di misye te bon. Donk se jis pou m di nou ke nou menm gason, gen de bagay nou ka fè, ok? Sa pa egzanp, ou va di m se fanm ki ka fè l, ebyen, gason ka fè l osi, paske mwen menm mwen fè l lè m te konn fè, lè m te konn vann an Ayiti, ok? Donk lòt bagay osi ke mwen te konn achte e revann, se Converse pa egzanp. Te konn achte Converse pou mwen revann. Pa egzanp, m te konn achte 3 pè Converse pou 700 dola nan Gerit. M te konn achte 3 pè Converse pou 700 dola nan Gerit. M te konn vann grenn Converse lan 300 dola. Se ki fè ke lè m fè 300 pa 300, anfen 3 pa 300, eskize mwa, sa fè 900 dola. Donk, m te konn fè apeprè 200 dola de benefis, anfèt, sou, pa egzanp, lè m te konn ap vann Converse. Ok? Donk, sa se pa egzanp, se 2 atik mwen pran jis kòm egzanp pou montre w ke ou gen dwa vann plizyè bagay. Sa va depann vrèman de ou menm, de ki ide w gen. Men, fòk ou, konsèp lan se al achte e vin revann. Èske sa m di w lan? E nan achte afè, e nan afè achte e revann, gen pa egzanp, ou gen dwa elaji kad ou, nan sans kòmsi ou gen dwa deside al dèyè bagay an pwovens e ke w vin revann Pòtoprens. Ou pa bezwen al nan fè tant lavil, al fè tab lavil, menm jan avèk lòt machann ap fè. Èske sa m di w lan? Ou gen dwa fè l pou nan zòn ou. Ban m ba w egzanp, ou gen dwa pa egzanp al achte lèt vach. Ok, w al achte lèt vach an pwovens e ke w vin vann nan zòn bò lakay ou. Eskize mwen, oubyen w vin vann avèk elèv nan lekòl ou, oubyen elèv nan inivèsite w, selon kote w ye nan afè etid ou e pwofesyonèl ou. Donk, se jis fè ide w travay. Oubyen w gen dwa pran bagay ki sot Pòtoprens w al vann an pwovens. Si pa egzanp, ou konnen nou tout gen yon orijin an pwovens. Sa vle di menm lè pa egzanp ou fèt Pòtoprens, petèt manman w gen dwa se moun Leyogàn, oubyen moun Jakmèl, oubyen moun Okay. Èske sa m di w lan? Pa konnen, deplase al nan pwovens yo, al gad pa egzanp nan abitasyon, jan nou renmen di sa an Ayiti, al gad nan abitasyon paran nou, eseye wè moun yo, pale a moun yo, epi kòmanse wè kisa w ka fè kòm biznis, paske lè w bezwen fè biznis, pa gen regadan, pa gen kisa moun pral panse, ou jis bezwen chanje vi w. Chanje vi fanmi w, ou fè ansòt pou w ka manje, pou w ka gen mwayen pou w pran transpò, pou w ka devlope biznis ou. E se sa kòmsi m ap eseye fè nan chèn sa, montre w ke si w pa gen espwa pati, paske m ap eseye repete l nan tout videyo, si w pa gen espwa pati, ou pa gen espwa moun k ap voye lajan ba ou, ou pa gen espwa jwenn travay kounya, ben eseye kreye yon aktivite pou ki ba w lajan. Paske m ta renmen w konprann ke reyisi se pa lè w gen 10 000 diplòm. Paske gen anpil nèg m te konnen alepòk lè m te ann Ayiti ki te fini lekòl, e petèt ou gen dwa konn moun ki fini lekòl, men ki poko ka jwenn travay. Petèt ke ou menm ou fini lekòl ou poko ka jwenn travay, ou se ou nan menm kategori moun sa yo. Oubyen ou poko fini lekòl, oubyen ou pa al lekòl ankò, ou bay lekòl vag, epi ou di kèt men vi m p ap janm anyen, paske mwen konnen ann Ayiti, gen afè diplòm se yon bagay ki swadizan enpòtan. Men sa kòmanse chanje paske anpil moun kòmanse konprann ke se pa gen diplòm nan ki enpòtan, se gen konesans nan, gen konesans pou fè sa ke petèt moun ki pral ba w travay la mande w fè a. Èske w wè sa m di w la? E donk, itilize, pa egzanp, metòd sa a, gen dwa ba w anpil lajan. Gen dwa ba w vrèman anpil, anpil lajan e pou eseye chanje vi w. Donk, eseye fè tèt nou travay, wè kisa ke nou ka al achte, swa lavil, swa an pwovens, pou nou ka revann swa nan zòn bò lakay nou oubyen achte bagay an Pòtoprens al vann an pwovens. Èske sa m di w non? Pa egzanp, m t ap panse osi, pandan m ap pale la, panse a, pa egzanp, sitou pwovizyon alimantè. Pa egzanp, ou gen dwa al an pwovens, m gen pou m fè yon videyo paske ide a vin nan tèt mwen, m gen pou m fè yon videyo pou m montre nou kòman nou gen dwa jwenn kliyan pou tout aktivite ke m pral montre nou ke nou ka kreye. Kòman w ka fè pou jwenn kliyan. Se yon metòd ki tèlman fasil, se yon metòd ke menm mwen menm mwen te konn itilize pou m jwenn kliyan. Èske sa m di w la? Donk m ap fè yon lòt videyo sou sa pou m montre nou kòman nou ka jwenn kliyan pou tout aktivite m pral montre nou yo. Ok? Donk sa m t ap di w se ke, pa egzanp, pwovizyon alimantè. Ou gen dwa pa egzanp, m te pran lèt vach lan. Ou gen dwa pa egzanp pran bannann. Ou fè yon lis de moun, ou mande yo sa yo bezwen, e ke ou al achte yo. Ou al achte yo swa, m pa konnen, a Akayè, kote ou pral achte l lan. Èske sa m di w la? Se jis fè an sòt ke ou ka itilize metòd sa, ou achte pou ka revann, e ke pou w ap eseye fè benefis sou li. E ke pou kòmanse chanje vi w. Alò, fè m konnen an kòmantè, kisa pa egzanp ou pral achte pou revann, e ke eseye pataje des idées osi avèk kominote a. E si pa egzanp ou renmen videyo a, ben, ba l yon ti like, pou ki fè m konnen ke stil de videyo sa yo nou renmen yo, ke pou m eseye panse a lòt aktivite, pou m eseye fè plis lòt videyo, sètadi si m gon yon ide tonbe nan tèt mwen, m fè yon videyo, m di nou, ah, m panse nou ka fè sa osi, sa nou panse. Donk di m jisteman sa nou panse de ide sa yo, e ke si pa egzanp nou twouve yo bon, menm pa egzanp m pa konnen konbyen Converse vann kounya, oubyen si gen kilòt, pa egzanp, ban m bon, etan m ap pale la m jwenn yon ide ankò. Pa egzanp, fa pou fi, fa pou mete sou lèv ou. Èske sa m di w la? Ou gen dwa pa egzanp al achte fa lavil e ke w al vann nan katye w oubyen w al vann nan lekòl ou, nan inivèsite w. Alò, nan afè lekòl inivèsite a, m ap di nou, jeneralman m pa kwè sa se, jeneralman m kwè ke se entèdi pou vin fè biznis anndan jan de enstitisyon sa yo. Men, ekout, mwen lè m te pi piti, m pa konn si n te konn yon bwat pèmanan ki te rele Just for Me. Ok? Petèt, m pa konnen. Si gen nan nou ki te konn bwat pèmanan sa, enben, bwat pèmanan sa te vin avèk yon kasèt ladan l. Ok, ki te konn ap esplike kòman pou itilize pwodui an, tou sa. Ebyen, kasèt la, m te konn pran l, mwen mete, pa egzanp, dancehall sou li, mwen mete reggae sou li, e ke m al vann li nan lekòl mwen. Alepòk, m te nan primè. Alepòk, m te nan primè, e m pa konn si m ap site non, m ap site non misye. Youn nan premye kliyan m te genyen, misye te rele Feku. Youn nan kondisip mwen. Alepòk, nou te lekòl Frèno. Nou te lekòl Frèno, e m te vann Feku youn nan premye kasèt, youn nan premye vrèman biznis mwen fè. Feku se te premye kliyan m te gen. Aprè m vin gen yon pakèt lòt kliyan ke m ap vann. Èske w sa m di w la, m ap vann kasèt yo, m ap met mizik, m ap met bèl dancehall, bèl Buju Banton sou kasèt yo. Se jis pèsonèl m te konn, kòmsi ou konn kòman yo te konn fè sa, kòmsi ou play kasèt ki gen mizik orijinal la, e ke ou fè record and play and record, e ke pou ka anrejistre mizik lan sou lòt kasèt lan. Donk se sa m te konn fè. Yo pa t pafè, men se sa m te konn fè. Èske sa m di w la? Donk, chèche mwayen pou nou eseye chanje vi nou, reflechi. M konnen gen anpil nan nou k ap eseye panse pou n fè sa, men ki pè pase alaksyon. Fòk nou pase alaksyon, mezanmi. Si nou pa pase alaksyon, ebyen nou p ap fè l. Ok? E fò nou pase alaksyon nan tout domèn nan vi nou. Mwen, m p ap bay manti, mwen nan menm wout ansanm avè nou. Se vre ke biznis mwen monte kounye a, m gen ajans mwen, m ap eseye fè biznis mwen monte, m ap eseye ede osi akote. Men, defwa osi m gen di mal. Donk, se toulèjou. Sa vle di, menm moun nou gen dwa panse ki plizoumwen yon ti jan an avans pa rapò a nou, nou toujou ap konfwonte menm pwoblèm nan. Men, se toujou bat pou n pase alaksyon. M gen pou m fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman n ka fè pou n eseye pase alaksyon lè nou gen yon ide nan tèt nou. Donk, se te tou pou sèt videyo. Donk, jan m di nou an, si nou renmen l, like l, pataje l avèk yon zanmi w ke w panse sa ka itil. Epi lese an kòmantè, poze m de kesyon si nou vle, oubyen ban m de zide de videyo ke m ka fè pou nou, paske mwen fè chèn sa pou mwen ede nou, ok? Donk, pa neglije osi, si pa egzanp w ap gad videyo sa sou YouTube, enskri sou chèn nan, subscribe, tankou jan bouton an di an, pou a chak fwa pou ou ka gen, ansi, kòman di sa? Klike sou ikon klòch lan, ok? Pou ka enfòme a chak fwa ke m mete yon lòt videyo. Alò, pa bliye ke m met videyo tou lè madi e tou lè jedi pou m ba nou des espaces de temps pou nou ka travay yo, mete yo an pratik. Donk, mwen di nou a trè byento nan yon pwochèn videyo. Ale!